Pwoteksyon OSHA pou whistleblower, yon moun ki pran kouraj pou denonse tout sa ki grav nan yon enstitisyon. Lwa whistleblower OSHA aplike yo entèdi patwon yo tire revanj kont anplwaye yo poutèt yo reklame dwa yo. Si ou pote plent pou yon moun ki anplwaye w oswa patwon w, yo pa kapab revoke w oswa mete w deyò, degrade ou, refize ba ou lè siplemantè oswa yon pwomosyon, pini w, refize ou jwenn avantaj, pa anplwaye w rebò travay, entimide w oswa anmède w, fè ou menas, ranplase w nan yon pozisyon ou pa t vle, oswa fè yon bagay ki pral lakòz yo refize w yon pwomosyon. Chanje kòb ou touche oswa lè ou konn genyen. Izole w, mete w sou kote, pase w nan betiz, oswa bay fo akizasyon sou pèfòmans ou, tankou ou di ou bay move pèfòmans. Tabli yon kondisyon travay ki toksik ki fòse ou kite, rapòte w oswa menase w pou rapòte w bay lapolis oswa otorite imigrasyon. Kòman yon whistleblower ka vin pote plent nan OSHA? Genyen 5 jan. Nan telefòn, rele nimewo 1 800 321 67 42. Ale sou entènèt. Soumèt plent ou sou entènèt bay OSHA nan www.osha.gov, epi ale nan seksyon whistleblower kote w ka ranpli plent ou. Fakse oswa imèl. Fakse oswa imèl fòm plent sou entènèt la nan biwo OSHA ki nan lokal ou a, mete enfòmasyon kontak ou. Lapòs. Voye yon lèt ki dekri plent ou a bay biwo OSHA ki nan lokal ou a. An pèsòn, vizite biwo OSHA ki nan lokal ou a. Si patwon w lan vyole dwa whistleblower ou, ou ka pote plent bay OSHA pa depase pou pi piti 30 jou apre ou fin pote plent.